Moun ki fè menm wout avèk kat. A sa k pase mèt la la? Mèt Zoukou. Men sa m konnen frè m. Nouvèl la pa rive jwenn nou? Bon nou wè. Pil nouvèl ap gaye, m pa konn sa m pran, m pa konn sa pou sa. Wi men pa gen. Kote mèt la te ye egzakteman? Ou menm ki nèg Jakmèl. E nan e ou k ap ban m bagay la nan ti mamit Estime, nan bon ti mamit. Sa k pase mèt la? Vakabon kouri bri di yo ba mèt la nan bouzen, patati patata. Non, pa gen sa. E pa bagay sa? Pa gen sa. E pa t nan sa l te ye? Non, m di pa gen sa, m pa tande sa w di a. Ah, ou pa tande, li pa rive nan zòrèy? Non, non, m pa. Bagay pale, anpil bagay ap pale. E sa fè mwen menm m gade swaf mwen, m di, ou menm moun Jakmèl, ou pa ka pa ban m yon ti detay sou mèt la. Sa k pase mèt la? L kite lopital la? Men m pa t avèk mèt la. M eseye ekri l, paske mwen menm m konnen fò m al nan sous lan. E m pa jwenn li. Sa k pase, sa k rive mèt la menm? Sa k rive mèt la? Wi, se tweet lan m pral gade, men tweet lan pa genyen twòp detay ladan l. E li k fè tweet lan? Wi, e li k fè tweet lan. Yo di mèt la pran anpil kou. E bon, se sa m tande. M wè menm san, tout bagay. Wi, men san, yo pa montre videyo, yo pa montre misye. Yo montre san, men yo pa montre vizaj li. Yo t ap kidnape mèt la? E te yon tantativ kidnaping, li chape? Non, altèkasyon pa pase nan lari, li pase nan yon espas fème. Otèl Karibe, se sa. Sa pase mèt, mèt. Yo pale don klèb, bon. Ah, men mèt la e nan banbòch li t ale. Mèt la t al banbòche. Presizyon yo di, presizyon yo montre n ke se nan otèl, men sa pase Petyonvil de tout fason. Gen moun ki te viv sèn nan, paske avan nou pral genyen vèsyon mèt la, gon yon medsen ki rapòte m ke li te nan espas la e li wè altèkasyon an lè l ap kite. Gen youn ki di mèt la t ap bwè, epi gon lòt ki parèt li di, ah papa, w ap bwè kòb peyi a, nan kòb peyi a w ap bwè la, la gon bagay nan men m, m pran yon bagay tou, epi yo di m la gon diskisyon ki derape. Men yo di anpil kou, mèt la pran anpil kou. Bon, lè w nan kafou sa yo, sitiyasyon difisil sa yo, ou oblije chèche wout lakay ou. Ou mèt wè medsen di w ale kòrèk, ou gen, wè moso manman an mèt la. Wè si yon nèg gen chans ou gen vye moso manman w k ap viv, se yon gras li ye. M wè nèg isit ap fè kòb, ap gaspiye kòb, boule kòb, nan nayklèb, moute desann, epi yo pa janm panse ak vye manman yo andeyò a. Ne serait-ce menm ta repare kay vye granmoun nan. Sa vle di ke ou konnen yo te leve andeyò, yo vin isit, yo tonbe nan kòb, eklere ta, yo nan tout bwat bouzen, nan tout bwat de nwi, monte desann, etsetera, etsetera. Donk, sa vle di, anwo a menm lavi a bèl anlè a. Mwen menm kè kache anba kabann tout moun kache pou kesyon yo pa kidnape w bagay men gen moun ki flannè alèz. Non men gen moun ki sòti. Wi men ki te nan minwi. Wi men mèt la chwazi kote pou l ale paske si m fè fwa avèk nòt li an li di w yon dizèn milat donk se yon espas kote milat vini milat vini donk. Tout yèl pat konn non papa l non sa m t ap di. Gen enfòmasyon yo. Non m gen anpil bagay nan men m sa vle di ke sa m t ap di lè w gen vye paran w ki se moun andeyò. Se vre ke ou ka pa gen ògèy pou ta mete yon pyetatè andeyò, men vye kay li a repare l pou li. Paske ou pa janm konnen. Ou wè menm kan doktè di mèt la l mèt ale tout bagay kò, se pou l al jwenn manman l. Pou manman an mete l chita epi pise nan tèt li. Pise nan tèt li, savonnen tèt la pipi. Paske bagay sa yo, lè w wè w pran frapman sa yo, e pa ti frapman piti. Yo di men 10 nèg, 10 nèg. Youn voye mèt la, mèt la vini, l fè yon balon, l tounen. Yon bagay terib sa k pase a. Donk, si mèt la kòmanse ka kenbe kò l, fòk yo mennen l Lamontay al jwenn granmoun nan. Granmoun nan toujou Lamontay? Li toujou vye manman an. Wi, e misye se yonn nan ra lidè ki idantifye la manman l, paske n sonje gon foto m kwè misye te pibliye kote li te parèt manman l. Donk gen anpil nèg moun pa konn manman yo. Donk sa ta lese konprann ke. Lanmou an pa chita nan pibliye foto. Sa ta lese konprann ke misye rete konekte, misye rete konekte a lakay li. Bon, m pa konn si l ale koulye a, men avan sa, misye te toujou monte. Men mèt la pa pridan. Menm yon peyi frajil konsa mèt la pa mache. Men yon vye epe mèt la pa gen nan men l, mèt la. Ou wè, imajine w mèt la te gen yon vye epe nan men l. Ou konprann? Yon vye epe mèt la pa gen nan men l. Yo di menm bodyguard mèt la pran kou. Bon, mwen sa m pa verifye yo, m pa ka repete yo. Non, se sa, se plizyè enfòmasyon k ap sikile. Donk mwen menm, m di w m pa verifye yo, m pa t nan espas la. A vle di, e pa tout moun ki pè kidnaping non. Gen moun ki pè k pa sòti, men gen moun li pa nan pè kidnaping. Si w wè nan lè sa mèt la brenke ap apante tout bagay. Donk pral minwi 1è di maten. Wi, men li chwazi kote pou l ale. E espas anwo a sanble gen mwens kidnaping. E anplis, misye gen sekirite avèk li. Donk li pa gen pwoblèm anpil lòt moun genyen pou sikile. Sekirite l prive, bagay li peye, sekirite prive l? M pa konnen. M pa konnen. Sou kòb kiyès sekirite sa yo? Non, m pa konnen. M pa konnen. Otorite? M konnen ou met avoka, m pa t konnen otorite nan kisa? Non, m pa konnen. Men sa pa t ap kache nouvèl la? Non, men m pa konnen si se prive ou pa. Mèt la anfòm, li kòrèk, ou pa ka pa fè yon ti pale avè l. Bon, si li ekri yon tèks, si se li ki ekri tèks la, se ta lese konprann ke li. Gen anpil fo tweet deyò, gen moun ki met tweet sou non mèt la. Gon tweet mwen li, li pa ka. Non, nou verifye sa, sa se li menm. Fò n verifye l avan n bay li. Sa w gade a? Nenpòt moun ka ekri yon tweet pou ou. Sitwayen. Depi telefòn ou nan men. Ah ok, ok. Bon, kounye a m konprann. Bon, nan sitiyasyon mèt la ye a, li poko ka ekri tweet. Ou konprann? Nan sa mèt la ye a, se yon moun ki fè aksidan avyon k pou esplike w sa mèt la ap viv la. Ou gen detay ou pa vle bay yo. Se gwo koze wi. Bay de, bon, mwen nan lè sa e vire m ap vire monchè. Nan lè sa, monchè, yon peyi frajil konsa. Kote moun ta pral jwenn mwen nan Petyonvil, nan brenke, nan anbyans, nan banbòch. Monte desann de bouzen pou al nan viktim. Bagay terib nèt. Bon. Sa k ap pase la. Se dabò sou rezo sosyo yo nouvèl la. E sonje wi, fè l wè manman l wi, tande. Depi l ka bay non papa l, depi l leve la, yo mande l non papa l, yo di m li te bay non manman l, li bay non papa l, fè l rive pou granmoun nan al pise nan tèt li. Ou konprann? Epi lè nou gen bagay nan men nou tou, voye jere granmoun yo andeyò. E pa lè n ap bezwen. Epi n ap pral bay ok. Mèt la manke pridan. Ann vanse. Bon, donk, n ap raple, se dabò sou rezo sosyo yo nouvèl la ta pral anonse, Mèt André Michel pase yon move moman alòske l te twouve l nan yon klèb nan Petyonvil. Donk, se sa premye enfòmasyon yo te di. Bon, pa lasuit, nou pral konnen se nan yon otèl. E yon videyo montre mak san atè a ki ta san avoka politisyen an. Aprè, yon gwoup moun ta malmennen l pou pozisyon politik li e kòmantè yo. Kòmantè yo. Alò, se selon sa ki te premye soti kòm enfòmasyon. Antouka, moun yo t ale trè lwen yo menm. Yo t ale trè lwen. Nou menm, se nan rezèv la nou ye. Se nan rezèv la nou ye. Donk, kòmantè yo te anpil aprè nouvèl la, jiskaske konsène an, li ta pral reyaji. Li menm, li menm, li menm, li idantifye. Yo toujou gen tout koz yo. Pa fè night club la. Lè deblozay pete nan night club. Gen yon nèg ap chèche madanm li depi avan yè li pa jwenn epi yo di l men madanm nan bwè kòb a ou a e nèg gen kòb nan men yo. Ou poko janm konnen. Ann tann mèt la revini pou l di w bagay la. Non, li mèt la pale de milat etsetera. Antouka, e bon, petèt nan yon entèvyou, nan yon entèvyou nou ka plis poze l kesyon pou n konprann men sa nou genyen kòm reyaksyon jiskaprezan se nòt mèt la Guerrier pral pale de li. Lè ti nèg gen kòb nan pòch yo isit, ti nèg frajil wi. Yo pa respekte madanm marye, yo pa respekte fiyansay, yo pa respekte anyen non. Lè ti nèg gen kòb, pa mande di yo nèg la te leve nan mizè epi l vin espòta sou kòb, rich, eklere ta, epi kòb nan pòch li. Lè nèg gen kòb nan pòch yo, yo fè gwo dega. Fè gwo dega. Sa vle di ke lòt malere a ki pa gen kòb la li menm, li menm li wè w ap fè madanm li pral move jan. Se pa lòt malere, se plizyè moun nan ka misye. Plizyè moun, li di. Wè gade, wè yon zòn depi yon ti lougawou mouri, tout lòt lougawou yo sispèk. Paske lè nèg ki pa gen kòb la pèdi madanm li, se nèg ki gen kòb k ap bwote l, al nan nayklèb etsetera. Yo ka fè yon konplo nèg ki pa gen kòb yo wonfle w. Fò nan chèche konn nati bagay yo, pa konsa nan kouri lage politik. Sa politik ap chèche nan lari Petyonvil minwi inè di maten nan nayklèb? Sa politik bezwen la? Ah bay tèt, bay moun tèt yo non mesye. Bon, yon dizèn milat malmennen l, se sa l di, e li lye yo a PHTK. Bon wi, li di anviwon. M kwè menm fanmi an. M kwè menm ras moun yo. Oh oh, an vin banm kenbe la. Mèt la pral gen 1 an la depi l nan PHTK. Oh oh. Ah mesye, si nou pa konn bagay yo, ann kite bagay yo, ann pran lòt dosye. Men fò n di, fò n bay vèsyon pa l la, mezanmi. Wi, men mezanmi, on sèl. Fò n bay vèsyon pa l la. Se ta yon match amikal, yon antrènman de fami. Ok. Misye di, Mèt André Michel di anviwon yon 10 jenn gason milat agrese m. Yo di m, bon, depi w konnen si m bay li, li pa ka pa bon tout la, zanmi. Ok. Yo di m mwen bat kò m twòp. SDP pa vle peyi a tounen nan vye koze milat ak nèg nwè ankò. Mwen pa gen pwoblèm koulè ak PHTK. Mwen gen pwoblèm ak PHTK paske yo fè 10 an y ap kraze peyi an, yo mete gang nan tout peyi a epi yo ogmante mizè pèp la. Mizè pèp la genlè toujou la. Bon kounye a l antre nan fanmi an. Fè moun fè 10 an ap kraze brize epi kounye a w pote boure ladan l. Ah bagay sa pa klè. Men misye pa janm rate okazyon pou l pa lonje dwèt sou PHTK. Wè lè y ap pale de ensekirite a, lè y ap pale de ensekirite, kidnapin, li di w se rezilta movèz gouvènans 10 dènyè ane PHTK an matyè sekirite, bandi legal, donk se toujou konsa. Ensekirite, kidnaping, minwi met la menm nan banbòch, al nan eskonbrit. Konprann? Ensekirite, kidnaping nan se pa yon ti gwoup non. E pou nou menm lavi an nwa kou lank la. Ou wè labring di swa, ri pave a la, ri dèyè bò radyo a la, ou menm chen pa flannen. Epi Petyonvil menm, menm nèg ap goumen nan nayklèb, minwi, inè di maten. Yon bagay terib men. Epi ou foure politik ladan. Epi moun Ench yo, Guerrier, te gen yon ti glisad ki te fèt la. E sanble dòk la te di enchyen. Si w di enchyen, ou ka di inchyenn tou. Moun yo fache anpil, Ench fache. Wi, sa li te korije l, li te korije l. Se enchwa, enchwaz. Wi, li te korije l. Men depite a t al fè yon diskou li menm tou, l lage pèleren, pèlerin, chè pèleren, chè pèlerin. Donk, dèfwa, mesye, avan nou pote boure, fòk nou fè yon ti refleksyon. E sanble se pa li menm sèl ki fè erè sa a, paske se nan de dokiman ke l konsilte. Non, dòk la pa t ap fè vye aksidan sa a. Li refere l a premye enfòmasyon sa yo. Donk, li korije l yè, m kwè l fè yon emisyon nan RSF. E bat lakay, donk li korije l. Trè byen, trè byen. Paske moun Ench ap plede rele mwen, di ou pa ka ap trete yon jounal ou ladann, Bob, moun ap trete nou chen, moun ap trete nou chen, ou pa mèt anyen. M di, moun trete nou chen nan jounal mwen, wi, di, gon doktè ki vin la, di, enchen. Yn chèn. Non, lè m al retande vre, bagay la te glise vre. Si man nou te gen lòt preyokipasyon, nou pa t wè sa. Doktè a retounen. Mèt la eskize li. Wi, li retounen, li retounen sou sa samdi a nan emisyon li fè, li pote presizyon. Donk li jis, san l pa di.